Sa vle di kisa? Pou m pwodui bon fwi, sa depann de ki kote rasin ou ye. Lapè Bondye avè w. Paske fwi a, li vini apati de kisa? De anrasinman an. E toutotan ke w anrasine dan la pawòl, fèy ou pa kapab. Ayayay. Fèy ou pa ka fennen. Paske se yon dlo. L ap alimante w 24 sou 24 mezanmi. Kijan w vle pou w vin di m ou ranpli epi w ap woule atè? Lè w konnen kisa fwi Lespri a ye, youn ladan l se dousè. M pa wè kote l di mwen youn ladan yo se kisa? Se vòltij. M pa wè vòltij. M wè dousè. M wè maîtrise de soi. M wè benite. M wè kisa? Lanmou. Hein? Kisa m wè ankò? Pasyans. M wè pasyans. M wè bonte, men m pa wè vòltij. M pa wè kouri. Hein? M pa wè toupi. Hein? M pa wè elikoptè. Hein? M pa wè l ladan l non mwen menm. M pa konnen si gen lòt. Gen moun nan lè l ap fè dezòd, epi l di w konsa ke se Sentespri wi, se ranpli ranpli avèk Sentespri. Wi, ranpli ranpli. L ap fè dezòd wi, epi l di w se Sentespri. M pa konnen Sentespri se Sentespri. Donk, konprann byen, dezyèm sa pou nou fè, pou nou kapab kiltive fwi Lespri a, se kisa l ye? La méditation de la parole de Dieu. E se sa k fè m ap ankouraje nou, byeneme, kòm yon egzèsis nou gen pou n al fè. Chak semèn, nou pa di l, nou pa di w fè l chak jou. Egzèsis sa l ap enteresan pou nou. Lè nou pral pran, sa ap mete nou sou 9 semèn. Ou wè? Pou nou pran chak semèn yon fwi lespri. Ou pran vèsè ki mache avè l la, epi kounye a la, ou medite l pandan tout semèn nan nan lavi w. Youn. Ou fè sa chak semèn. Travay la ap fèt sou 9 semèn. Ou pral wè sa k pral pase. Chak semèn ou gen dwa kòmanse jodi a menm. Avèk premye a ki se ren, ki se renmen. Kounye a ou pran l, ou ale nan Galat ou, ou pran renmen an epi ou chita sou renmen an. Pandan tout semèn nan, w ap priye sou renmen an. W ap pratike renmen an. Epi ou pral gade tèt ou kòman w ye nan renmen an.